gras la. How would I feel? Si w ta di m Kris p ap mennen m nan syèl. Moun sove yo, sa nou t ap tann nan, nou pa t ka ret tann nan, mezanmi, li rive atò. Men li, men li. Enben li prezan 2025 avèk Frè Image, sware ou di w p ap janm manke jiskaske Jezi vini. Mezanmi, se dimanch 5 janvye a 6 è won kon boul nan legliz Jerizalèm ki sitiye nan 2431 Church Avenue between Rogers et Bedford avec des artistes de classe et les plus distingués de la communauté. Le saxophoniste Jean Mathieu, le saxophoniste Jonas Assassiné, le saxophoniste Jay Sui, le saxophoniste Mister X et la sœur Rachel, la plus grande violoniste nan kominote a. Et avec les artistes suivantes, Rosenid Nelson, Marie-France, Tonia Demosthène, oh là là, quelle soirée! Donasyon se sèlman 25 dola e pa bliye tout timoun ki anba 8 an gratis ti cheri. Tout granmoun above 75 gratis. Ah, bagay la gate. Ebyen, kèlkeswa moun nan k ap vini an, ou pa bezwen wè wi. Achte kat ou, peye Frè Limaj lè w wè l. Sèlman, pa kite Jezi vini avèk kòb kat mwen nan men w, san kwa w ap pran ti reta, men m pa di w pa p al nan syèl non. E pou tout enfòmasyon, ou mèt rele 516 582 45 33. Pa bliye modòd la non, s on sèl jan pou pa la, san w sitou vwayaje nan 2024 la pou w antre nan 2025 la. Anyway, si w ta gon foli vwayaje, anvi al nan syèl avan lè w, cancel li pou 5 la. Voye li pou le 6. San kwa m p ap la avè w, m p ap chante pou ou, ou prale san solo. Jan w renmen m sa. So Christ is mine.